Bonjou, bonswa tout moun k ap gad videyo sa. Kòm nou konnen l deja, KP All Mag Achte se yon magazin ki la pou pote tout dènye enfòmasyon yo pou nou. Semèn sa, moun k ap fè aktyalite sou rezo sosyo yo, se Rutshelle, Fantom, Richard Cavé e Roody Delpert. Avan n kòmanse, n ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. Nan jou ki sot pase yo, Rutshelle te fè yon deklarasyon pou l te di ke l pa ta swete janm retravay ak Richard Cavé ankò. Poukisa? Nou pako konnen. Bò kote pa Fantom, li di Rutshelle rayi l depi byen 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 lontan. Poukisa? Nou pako konnen. Li te menm retounen sou ensidan ki te pase depi byen lontan ant Rutshelle ak Roody Roodboy. Kisa Roody Delpert vin fè nan koze an? Nou pako konnen. Si n vle konnen, ann swiv zen ansanm. Ann tande kisa Fantom t ap di sou kesyon Rutshelle ki rayi l depi byen lontan e kisa Roody Delpert vin fè? Humm Roody Roodboy pa Roody Delpert. Ann swiv ansanm. Menm on fi m te renmen avè l nou fè mizik ou janm wè m pale de li konsa? Jamè! Non men poukisa, poukisa li di sa? Èske ou gen yon pwoblèm pèsonèl ansanm avè l? Humm. Pwoblèm nan e depi lè bagay Roody a pwoblèm nan kòmanse. Paske m te, m te jije, paske m te gentan al joure Roody lè m konn bagay la, se apre lè Roody vin eksplike m m rele manzè m di manzè men tèl bagay ou fè, ou voye kaka la. Si w a yon nèg ou pa ka ap trete nèg la konsa w ap fè tout mal, malpwòpte sa yo. Depi lè a l fache. Epi m al an Frans yo poze m kesyon, m just di sa m santi a. Depi lè a l fache. M pral di yon seri pawòl baz. M pral di bagay pou moun pa konnen, pa konnen la m pral di, e m ta renmen ou rekòd sa m pral di a. Lè w wè, ou sonje gen yon pwogram manzè t ap jwe nan fashion, tèl bagay, fashion show. M t abiye an Chicago Bulls. Moun yo ka al sou YouTube y ap rejwenn tout bagay sa yo. Gen de bagay si m mete yo deyò la moun p ap konnen. M wè videyo a. M wè videyo a. Lè sa m rete New York, lè sa m te marye a Daphné, m potko divòse, m ret New York. Manzè rele m, li di m li gon show la, se sèl mwen k pou fè l pase bèl. M peye tikè m, m antre Ayiti. Poutèt show manzè a. E sesi lè m rive nan show sa, kiyès ki te manadjè sèn se Michel Chatey. Show bay fashion nan. E tout moun mèt al sou YouTube y ap wè show ui bagay la. Tèlman m panike, gen kote m pèdi, m bliye mizik la, m fè freestyle. Moun pat konn sa. M fè freestyle, m ap enpwovize ansanm avè l epi li jwenn mwen nou fè freestyle, nou balanse. Ou ede manzè. Michel Chatey ale, wè Roody Roodboy, e sa k fè wè m ka gen pwoblèm avè l, sa e frè m. Li gen bagay li ki di pa pale yo paske manzè ka di sa l vle de li, sa afè l, li gen dwa pa vle pale paske li te nan goumen, gen de bagay li pa vle rive l ankò. Michel Chatey ale pou l monte sou stage la pandan Rutshelle ap chante, anvan m jwe pou ki m pa konprann pou l al rale mikwo nan bouch Rutshelle. Se mwen ki bare Michel Chatey, m manke goumen a Michel Chatey, m di manti w pap ka al fè sa. Gen bagay lè m ap pale moun pa konnen yo. M monte m fin jwe pou ki yo pat konprann mwen, aprè lè m fin jwe, li tèlman kriye mwen k ap konsole l, m di l non ou mèt rilaks sa yo nan pakou w. M pral pran Grammy Award nan Le Lambi. Yo mande m ki atis m pi fyè nan tout karyè m ke m te travay avè l pou yo bay yon Grammy tou, m di Rutshelle Guillaume. E Roody, Roodboy, tout nèg ka gen prèv yo, moun ka di bagay. Manzè pat menm konnen m rele l, li fè Roody depoze l m al nan Le Lambi avè l, yo remèt li yon plak, yo ban m yon plak, men plak sa lakay mwen, plak pa l la lakay li. Lè sa, m kite, lè m kite Le Lambi, n al jwenn Roody Roodboy kay Ti Ansito, Maestro, nan Dèlma, anfas Epidò la. Ki lè bagay lè m ap pale yo, moun pa, m pa vle pale de seri de bagay. Kounye a la, lè w rive nan limit engra w engra. M pa defann nèg. Richard Cavé, m pa konn ipokrizi l, m pa konn whatever sa l ye a. L fanatik sa l vle, l fè sa l vle. I don't care. Men se youn nan nèg nan etchenmay la m pa janm wè k nan kont a moun. Yeah. Nenpòt sa w te ka gen a Richard Cavé kenbe l. Derespektan manzè fè ankò. Manzè chante yon mizik ou di pandan l di l pa t konn tande l that much, enpi l di l chante l pi byen ke mèt mizik la. Tout sa e frekansite. Wi, derespektan. Nèg sa gen dwa pa reponn ou, men Fantom nan l gon pwen. Fantom nan l gon pwen paske mwen menm m son rapè, m ye m son badman anvan m te rapè. Pa konprann yon nèg wè m ap rap la m son dou, non m pa dou. Rap, atis ka fè m vin chanje. M pa t vòlè tou, m pa t kidnapè, m pa t bandi non, men lè w pote boure m jere w jan pou m jere w la. Prensip. On moun panse se rap ki ban m respè, m te gen respè m nan baskèt, nan mache nan tout geto, nan tout sans. Ou wè, m swaf, m swaf, m swaf yon kèp kleren kounya la. Ou ban mwen l, m dwe w respè pou tout vi m nèt. Si m wè w yon jou ou mande m, sa k gen la, m di w, kisa w te ap rele m nan pandan m vin Fantom nan? Fò w fè m sonje lè m pa t sou anyen se w ki te ban m yon kèp kleren baz, ou pa repwoche m. Ann fete. Yeah. Ou pa konprann. La moun pa konprann men, ou wè jan m ye konsa David ye. Lòt nèg Barikad yo pi modere, yo pap fè w sonje men m ka fè w sonje, si w vle. Apre sa, lè m fin fè mizik pou ki yo pa t konprann mwen, m pran yon men non nan Barikad pou fè koral, yo pa t menm konnen w menm. Yo pa t menm vle w menm. Yo te dakò chwazi pou lòt moun vini, m di non. Lè sa te gen Samantha ki te konn ap chante, yo te vle Samantha. Sa m ap di la, frè Dave ka demanti se manti, m di non, ann pran Rutshelle. M fè w chante nan stop, m fè w chante nan sesi, m fè w chante nan sela. Kounye a jodi a ou pa ka ap di kòmsi ou p ap travay avè m, m pa bezwen travay avè w. Lòt lè m travay avè w e pa ou k fè m gen non. M fè w gen non. Kòm ou pa respekte l, ou p ap chante mizik mwen. Waw. M panse, m panse manzè anraje lè li, lè li di sa tou. E, non men, èske ou pa t gon jan ou te ka jere sa avè, avè manzè? M jere sa plizyè fwa. Tande, e pa premye fwa m wè manzè ap pale de Fantom. Pandan nou pa nan ouvè bouch la. Mande manzè si m janm. Dènye tweet m konnen m te fè, m te gon mizik li te sòti m di mizik sa pwofesyonèl anpil wi, m renmen sa. Men sèl mo m konnen m te di. M pa janm di yon mo mal de manzè. Depi apre lè m te fin pale an Frans lan sa m te di a e m kanpe dèyè l. Manzè pa gen talan ankò, talan ale. Oh! Kounye a e bòbòt la k ap pale. Se mo sa moun yo gen pwoblèm avè m nan. Jere bòbòt la. M wè gon Roody Delpé, m wè gon Roody Delpé k pale. Sa k Roody Delpé a? Sa m fè nan mizik Roody Delpé janm fè l nan vi l? Roody Delpé pa kou gon yit ki sot la rive anfas la non. K ap vin pale. Moun pa pale de mwen. Lòt nèg ka ap bere moun, mwen m pa bere moun. M respekte moun ki respekte m. Ou pa respekte m tou, m pa respekte w. Roody Delpé. Non mwen misye ap vin ouvè bouch li pale. Se yon ti kibòdis ou ye, jwe ti kibòdis gig 150 dola w. Mwen menm lè m kanpe yon kote m fè 30 minit, m fè 3000. Defann bòbòt ou si w ap defann li. Men demen piga apre lè yo pa bezwen wè w la ankò paske ou pa ka konpoze ankò yo ba w menm bagay la pou vin pale. Paske tout moun te konn wè lè w ap lè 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 moun ap bo avèk moun sou stage kounye a jodi a moun sa pa gou nan bouch ou ankò. Tout moun gen kou pa yo. W ap pale. Non m pa vle pale non men bon m pa vle moun pale de Fantom paske mwen m p ap sere kras. Ke yo poze. M pap sere kras. Ok, kounya, Fantom, si pa aza Rutshelle ta ekri w pou. Non, manzè pa gen dwa. Si manzè ekri m, si depi m gade menm non manzè ekri la kounya e pa menm mwen k ap pale, madanm mwen k ap jere sa. Pa bliye m marye non, madanm mwen gen dwa sou tout bagay m ye nèt. Si w te renmen videyo a, pa bliye ba nou yon like. Ou menm ki pako abòne, kisa w ap tann? E ou menm ki abòne deja, n ap di w mèsi. Pa bliye kòmante pou w ba nou enpresyon w de zen an. Pa bliye ke nou toujou la pou ou pou pote tout enfòmasyon yo. N ap kwaze byento pou yon lòt zen ankò. Mèsi.